Hey! Nan videyo sa m pral moutre w kijan ou ka ajoute sou stati WhatsApp ou yon videyo ki pi long ke 30 segond. Wi! Sa posib e tout moun ka fè l. Ou pa bezwen gen okenn konesans teknik ni enfòmatik pou fè sa e sa pap koute w yon goud. Tout sa w bezwen se genyen yon telefòn entelijan nan men w avèk swiv videyo sa jiskaske l fini. Non pa m se Romney Cajuste men yo plis konnen m kòm Kajo Plezi sou rezo sosyo paske tanzantan mwen poste videyo anti strès sou tout rezo men jodi a mwen pote enfòmasyon pou ou, mwen pote yon konsèy pou ou, mwen pote yon teknik ki ka pèmèt ke ou ajoute sou stati WhatsApp ou on videyo ki plis ke yon minit, ki plis ke 2 minit, wi sa posib e m pral fè w fè sa talè konsa. Poukisa li enpòtan pou w update stati WhatsApp ou? Wi sa enpòtan. Paske menm jan avèk tout lòt rezo sosyo, kisa WhatsApp fè? On fwa ke w menm ou update stati w, ebyen nan tout kontak ke w genyen yo, ou parèt anlè. Paske kontak yo, tanzantan yo gade ki moun ki update stati, kisa nouvo yon moun poste sou stati l. E stati w lè l update, sa ba ou enfliyans. Sa fè ke w rete nan memwa moun ki yo menm kontak ou, si se biznisman ke w ye, si se atis ke w ye, ebyen sa fè ke moun yo toujou sonje w paske yo toujou wè w ap update tanzantan. Li enpòtan tou pou moun ki ap fè biznis. Gen de lè ou gen yon anons ou vle fè pase, ou gen yon pwomosyon ou vle fè, ou gen yon pwodui ou vle prezante, ebyen 30 segond sou stati WhatsApp la pap sifi pou prezante l, ou bezwen plis ke yon minit, ou menm konn bezwen plis ke 2 minit pou ka pale avèk kliyan w yo. Ann ale kounye a nan kijan ou ka upload yon videyo ki plis ke 30 segond sou WhatsApp ou. Fò m di w ke mwen vizite plis ke 15 aplikasyon ki fè egzakteman menm travay sa a. Mwen teste 6 ladan yo e mwen kenbe youn ki se sa m pral prezante w la. Ann ale kounye a sou yon telefòn kote m pral fè demonstrasyon an pou ou e w ap fè egzakteman menm bagay la. Lè w fin download aplikasyon sa, ou pa gen anyen pou fè, se jis klike plis la epi chwazi yon nouvèl videyo pou ke ou menm ou kapab mete sou stati WhatsApp ou. E li menm li ap fè menm sa w wè ki fèt sou Instagram nan. Instagram, yo ba ou videyo 15 segond, 15 segond, 15 segond pandan 4 fwa jiska yon minit. Aplikasyon sa li menm li ka koupe videyo pou ou 5 fwa, 6 fwa 30 segond e youn ap annik ale dèyè lòt, chak 30 segond la fini, on lòt videyo ap monte. Ann ale kounye a nan kijan ke ou menm ou kapab fè pa w la pou ke ou gen yon videyo plis ke 30 segond sou stati WhatsApp. Mwen ap fè demonstrasyon avèk yon telefòn Android. Mwen al chache Play Store. Mwen tape, ban m tape l, Video Splitter. 2 T nan Splitter. Epi mwen mete yon tirè. Tirè, mete yon ti espas, epi mwen make for WhatsApp. Dezyèm sa w wè ki parèt la, m vle w wè l byen. Dezyèm sa w wè ki parèt la, ki genyen yon flèch, de flèch, ki tankou yon videyo, li tankou yon jilèt tou, mwen tape sou li. Mwen klike install. L ap enstale. L ap enstale. Ouvè. Kounye a, li mande m select video. Gade la, la. M klike select video. L ap mande m pèmisyon sou telefòn nan. Mwen ba l pèmisyon sa. Kounye a, li mande m a kisa m vle pran videyo a. Kòm se a galri, mwen pran l la nan galri. M al nan videyo Kajo. Tout moun wè videyo sa. Epi make start splitting. Si m vle fè yon pati ladan l oubyen si m vle fè tout videyo a, mwen make complete. Videyo sa se yon videyo ki plis ke 3 minit. Se sa k fè li di l ap fè l an 7 moso bon mwen. Mwen make split video. 3, 4, 5, 6, rapid sa gentan fèt. Kounye a l jis mande m ki kote m vle voye l. Mwen di WhatsApp, epi m chwazi stati. Kounye a la, m annik jis voye menm jan w konn peze nenpòt lòt kote, w ap voye stati. Mèsi dèske w t ap swiv. Avan w ale, like videyo sa a, peze bouton wouj la tou pou w kapab sipòte m, epi sonje klike klòch la pou chak ou gen yon videyo konsa parèt, pou w kapab toujou gen enfòmasyon.